Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte nou sou rezo a kote jodi a la nou konfime Kenyan yo an Ayiti nan moman sa yo la nou deja konnen Barbecue li menm ki te rive touye 3 lapolis nan moman sa la kontra Barbecue resi rive bout nan moman sa la nap pale la paske Barbecue li menm 2024 sa la pap pase pou Barbecue pa al nan ti peyi san chapo. Nou deja konnen nèg sa yo, depi gran nèg yo fin itilize nèg sa yo, gran nèg sa yo pa bezwen yo ankò. Men nèg sa yo yo menm ki tèlman egare, lè gran nèg yo ap ba yo lajan an Ayiti, mache fè masak sou malere yo, yo menm yo tou pwofite fè masak. Nan moman sa la nou wè gran nèg yo pa bezwen nèg sa yo ankò paske nèg sa yo rive fè twòp krim sou ti malere yo. Men Barbecue li menm ki tap pale li di Kenya sa yo k rive an Ayiti a pou nèg sa yo rive kote li rete a lakay li Kenya sa yo ap pran pil kout bal nan moman sa yo la paske Kenya yo yo menm yo pa konn an Ayiti mezanmi nou deja konnen Depi se yon nèg ki pral lan goumen ou pa twò konnen zòn yo, e nèg sa yo menm ki deja konnen tout ti zòn ki genyen an Ayiti ou deja konnen gen anpil nan lapolis sa yo kap viktim nan moman sa yo la, paske gen anpil nan Kenya sa yo k rive an Ayiti mezanmi, ou wè gen nan nèg sa yo k pa menm kontan menm ou wè gen nan nèg sa yo kè yo kè yo pa poze vre paske yo deja konnen yo pa soti avèk gang sa yo k gen an Ayiti a mezanmi nou deja konnen Gang sa yo, lè nap gade lanmò 100 jou an Ayiti mezanmi kap fè moun wè semityè an Ayiti 3 deboukè pou jan semityè sa yo gen zèb. Li menm li di, li menm li pral mete semityè sa yo pwòp, li pral peye voum lajan pou yo retwaye semityè sa yo e nèg sa yo menm yo pap gentan rive peye kòb sa yo, nou deja konnen Kenyan sa yo ap deja tou pwofite pran nèg sa yo paske nèg sa yo pa vin an Ayiti pou yo pa rive pou yo touye 3 nèg sa yo.